Amour, Bondye beni nou. Nou salye w nan non Jezi ki gen tout pouvwa. Nou di Bondye yon gran mèsi ki fè nou ansanm avèk ou ankò yon fwa. Jodi an, n ap fè yon ti koze sou Jozye premye vèsè 8. Kisa l di? N ap li l pou ou an kreyòl. Jozye premye vèsè 8. Se pou pawòl ki nan liv lalwa a toujou nan bouch ou. Se pou w ap kalkile yo nan tèt ou lajounen kou lannuit, pou ou ka viv dapre sa ki ekri nan liv la. Se konsa, w a mennen bak ou byen. Tout zafè ou va mache byen. Vèsè 9 lan di konsa, Chonje lòd mwen te ba ou, mete gason sou ou, pa janm dekouraje. Ou pa bezwen tranble, ou pa bezwen pè, paske Senyè a, Bondye ou a la, ap toujou kanpe la avèk ou kote ou pase. Sa m konprann nan de vèsè sa yo m li pou ou an ki se Jozye premye vèsè 8, 9. M konprann yon bagay. M konprann depi ou fè Bondye konfyans, depi ou swiv pawòl Bondye, nan zye chanèl ou antanke lòm, ou ka twouve bagay yo pap byen mache pou ou. Men kite m di w zanmi m jodi an, depi w se Bondye ou fè konfyans, depi w ap mache nan liy lan, depi ou pa dewoute, Senyè a pap kite w wont. Depi Senyè a avèk ou, w ap reyisi nan tout sa w ap antreprann. Wi, ou ka di m ke mwen menm, mwen swiv tout pawòl Bondye yo a la lettre, men poukisa mwen gen pwoblèm sa yo k ap rive konsa? Ebyen, Moyiz te konn swiv tout pawòl yo a la lettre. Malgre li te rive yon kote, li te dewoute, li te rive yon kote li te dezobeyi akoz de kolè li. Akoz de kolè li, sa Bondye te di l pou l pale avèk woche an, li menm li te frape l. Men, Moyiz te swiv tout pawòl yo pou jis li te rive nan moman sa, pou jis li te an kolè. Ebyen, akoz de sa, se sa k fè Moyiz li menm li pa t rantre Kanaan. Sa vle di, pandan ou menm zanmi m, w ap swiv liy Bondye, pran anpil prekosyon pou menm moun w ap ede rive nan wout lan, pou menm moun w ap bay konsèy pou rive an, pou li menm pou l pa rive anvan w, pou li menm pou l pa rive w rete. Paske menm moun sa yo, w ap ede pou rive, w ap ba yo bakòp pou yo rive, yo menm, yo ka fè w fon kòlè ou rete. Ebyen n ap di w zanmi m, ke Bib lan, ke pawòl Bondye an, ke w pa janm bliye ki sa l di. Pawòl Bondye di, renmen pwochen w menm jan avèk tèt ou. Ou pa ka renmen moun plis ke ou, w ap renmen pwochen w menm jan avèk tèt ou. Donk sa w renmen pou ou, w ap renmen l pou pwochen w lan. Si w pa renmen yon bagay pou ou, ou p ap renmen l pou pwochen w lan. Sa w renmen pou pitit pa w la, se li menm w ap renmen pou pitit vwazin nan. Ann toujou fè byen. Pa janm fè byen pou w ap tann yon lòt bagay an retou. Kite m di w yon bagay. Si ou swiv sa Bib la di, ou toujou ap fè byen, Bondye li menm se li k ap rekonpanse w, men se pa moun ou fè byen an. Petèt w ap di, kalite moun mwen fè byen, epi se mal mwen jwenn an retou. Men kite nou di w zanmi m, Senyè an, se li menm k ap ba w nòt. Senyè an, li p ap janm lage w. Gade sa l di, chonje lòd mwen te ba ou, mete gason sou ou, pa janm dekouraje. Ou pa bezwen tranble, ou pa bezwen pè, paske Senyè Bondye ou a la ap toujou kanpe la avèk ou. Nan moman difisil, lamè wouj ou wè t kanpe devan w, ou pa bezwen dekouraje. Paske Senyè abitye fè sa, li pete yon chemen nan lanmè wouj, li fè pèp Izrayèl pase a pye sèk. Ebyen kite n di w nan mitan pwoblèm, difikilte w ye an, Senyè an li menm, li gen pouvwa, li gen kapasite pou l pase avè w, sèl sa ou menm, ou genyen pou fikse zye w sou Senyè an. Pa kite pwoblèm, pa kite doulè, pa kite traka fè w vire do bay Senyè w lan. Li la ansanm avèk ou. Ti pwoblèm sa w wè a, se jis paske Senyè a gentan pran fòs pwoblèm nan. Se jis li montre w Men kòman sa ye, pou l wè ou menm, ki kapasite w ap genyen. Rete lakay Bondye, zanmi m. Swiv prensip Bondye yo. Swiv lòd Bondye yo. Mande Bondye fòs nan moman difisil yo. Paske se li menm ki pap janm lage w. E, m garanti w, poko janm gen moun ki pran desizyon pou sèvi Bondye pou yo soti wont. Ke Bondye beni w. Ke Bondye ba w fòs, ke Bondye ba w kouraj nan dènye tan sa a pou fè levanjil, pou rete lakay Bondye, pou swiv Jezikri. Paske se li menm ki se chemen, laverite e lavi. Pèsòn, kiyès ki jije w? Swiv Senyè w lan. Pa gade sou pèsòn, men fikse zye w sou Bondye, wa banm nouvèl. Abone chanèl lan, pataje videyo yo, kite kòmantè pou nou. Bondye beni nou, rete lakay Bondye.